Men Beatrice ak pitit fi li Cassandra. Beatrice renmen pitit fi li anpil e li vle pou li manje byen. Beatrice rann kont ke Cassandra renmen chwazi manje. Li prepare manje a e li bay Cassandra. Cassandra gade manje a e li pa vle manje pwason ke manman li te prepare pou li. Beatrice bezwen bay pitit fi li manje e li obsève ke pitit li p ap manje pwason. Enben, li kòmanse panse sou kisa Cassandra kapab renmen: espageti, pwason oubyen bouyon. Apre li panse ak kèk lide, Beatrice prepare espageti pou Cassandra pwochen jou. Beatrice retounen ap panse sou nouvo lide e li deside pou li fè bouyon an demen swa. Demen vini e Cassandra renmen bouyon an. Kounye a, Beatrice konnen ke li ka bay Cassandra bouyon e l ap manje l. E tou, li te aprann ke Cassandra p ap manje ni pwason ni espageti. Pandan petèt li ka sanble Beatrice te sèvi yon pwosesis senp, aktyèlman li te analize pwoblèm nan ap itilize pa de yon bagay ki rele metòd syantifik la. Kisa metòd syantifik la ye? Metòd syantifik la se yon fason pou moun etidye epi aprann de bagay yo ki antoure nou. Pa yo de metòd syantifik la se konsa. Premye, poze yon kesyon. Kisa w ap eseye obsève? Dezyèmman, fòme yon ipotèz. Yon ipotèz se yon bagay ou devine nan sa ou panse ki pral pase si w teste kesyon ou a atravè de yon eksperyans. Twazyèm, ou fè yon eksperyans. Eksperyans se lè ou teste ipotèz la. Menm jan Beatrice te teste ipotèz la, li te bay li pwason, apre li te bay li espageti, li te bay li bouyon. Sa se yon eksperyans li t ap fè pou wè kiyès ki t ap pran. Katriyèm, ou rasanble rezilta yo ak konklizyon yo. Rezilta yo se enfòmasyon eksperyans la bay. Ki rezilta li te jwenn? Li te jwenn ke tifi a pa t renmen pwason, li pa t renmen espageti, men li te manje tout bouyon an, sa vle di li te renmen li. Sa se enfòmasyon li jwenn atravè de eksperyans la, nou rele sa rezilta. Dènye, ou repete pa sa yo si li nesesè. Si eksperyans la echwe, ou ka fòme yon nouvo ipotèz e teste li ankò. Ou ka kontinye teste eksperyans la jis ou rive nan yon solisyon. Ka li enpòtan pou ou repete pwosesis la menm lè ipotèz la kòrèk. Konsa ou asire ke rezilta ou yo vrè, se pa sèlman yon chans ou te jwenn. Malgre sitiyasyon sa a te sanble yon sitiyasyon komen, aktyèlman Beatrice te sèvi metòd syantifik la pou li jwenn konnen ki manje li ka bay Cassandra. Ann nou detaye li. Poze yon kesyon. Apre Cassandra te refize manje manje a, Beatrice te mande tèt li kisa Cassandra ta renmen manje. Dezyèm pa, fòme yon ipotèz. Apre li te konsidere kèk lide, Beatrice te fè yon ipotèz ke petèt Cassandra ta manje espageti. Fè yon eksperyans. Kòman w panse Beatrice te fè yon eksperyans nan egzanp sa a? Beatrice te teste ipotèz li lè li te bay pitit fi li espageti an demen. Rasanble rezilta yo ak konklizyon yo. Apre li te bay pitit fi li espageti, Beatrice te rasanble rezilta yo. Li te gade reyaksyon Cassandra pou li fè sa. Jan li wè Cassandra pa t manje manje a, li konkli ke Cassandra pa renmen manje espageti. Apre eksperyans la, Beatrice konkli ke ipotèz li te enkòrèk. Repete eksperyans la si li nesesè. Beatrice te rann kont ke premye ipotèz li pa t kòrèk. Beatrice te vle repete eksperyans la pou li jwenn kiyès manje Cassandra renmen manje. Ipotèz. Kisa ou panse Beatrice te fè pou dezyèm ipotèz li? Se sa, nan dezyèm eksperyans, Beatrice te fè yon ipotèz ke petèt Cassandra ta renmen manje bouyon e li te deside fè sa an demen. Eksperyans la. Beatrice te teste ipotèz li lè li te bay pitit fi li bouyon an demen. Rezilta ak konklizyon yo. Beatrice te rann kont Cassandra renmen bouyon an. Li te manje tout bòl la san plenyen. Ipotèz la te kòrèk, paske Cassandra vrèman te renmen manje bouyon an. Poutèt ipotèz Beatrice la te kòrèk, li pa t oblije repete eksperyans la ankò. Li te ka teste menm ipotèz la ankò pou verifye ke Cassandra vrèman renmen manje bouyon e se pa sèlman yon chans jou sa. Jan ou te wè nan videyo, metòd syantifik la se yon fason pou moun etidye e aprann de bagay yo ki antoure nou. Malgre syantis yo sèvi metòd syantifik la pou fè obsèvasyon ak dekouvèt ki trè konplèks, nou menm moun òdinè ka sèvi li chak jou nan vi nou tou. Kounye a, annou repase pa yo de metòd syantifik la yon fwa ankò. Premye, poze yon kesyon. Kisa w ap eseye obsève? Dezyèm, fòme yon ipotèz. Yon ipotèz se yon bagay ou devine nan sa ou panse pral fèt si ou teste kesyon an avèk yon eksperyans. Twazyèm, fè yon eksperyans. Eksperyans la se yon lè ou ka ekri obsèvasyon yo e analize siyifikasyon de tout enfòmasyon ou ranmase. Katriyèm, rasanble rezilta yo ak konklizyon yo. Rezilta yo se entèpretasyon ou yo de eksperyans la. Konklizyon yo se repons yo ou jwenn atravè de rezilta yo. Dènye, repete pa sa yo si li nesesè. Si eksperyans la echwe, ou ka fòme yon nouvo ipotèz e teste li ankò. Ou ka kontinye ap teste ipotèz apre ipotèz jis ou rive nan solisyon an. Metòd syantifik la se moun òdinè k ap fè bagay òdinè e nou ka aplike li nan sitiyasyon nou wè chak jou. Li enpòtan paske pwosesis la ankouraje nou pou nou kesyone e eksplore anviwònman nou e li ede nou pou nou retire dout nou gen. Videyo sa ba ou yon egzanp de metòd syantifik la. Men gen plis kesyon nou ka reponn avèk menm pwosesis, tankou poukisa machin mwen pa vle prende? Si m fè yon lòt chemen pou m rive nan lekòl, èske m ap rive pi vit? E imajine w, moun nan tan lontan konn mande, kiyès fèy m ka sèvi pou m retire vomisman oubyen pou m geri maladi sa? E yo konn teste plizyè fèy jis yo te jwenn youn ki te ba yo bon rezilta. Se pa vre? Kounye a, nou vle teste konesans ou nan sa pou nou wè sa ou te aprann nan videyo sa. Kiyès nan swivan kesyon sa yo ou panse te ka jwenn repons pa itilizasyon de metòd syantifik la? A. Poukisa recho mwen p ap fonksyone? B. Ki kote m ta dwe plante jaden mwen pou tomat yo ka grandi pi byen? C. Si m bwè lèt chak jou, èske m ap grandi pi wo? Oubyen D. Toule twa repons yo kòrèk. Kesyon 2. Kisa ki pase si ipotèz la pa t kòrèk? A. Ou bay legen ak eksperyans sa. Ou annik kite sa. Oubyen B. Ou chanje ipotèz la e ou reteste eksperyans la ankò. Mèsi anpil paske ou te gade videyo sa ou te vin aprann ansanm avèk nou. Nou espere ou ka kontinye eksplore lemonn atravè de metòd syantifik la pandan ou aplike li nan jounen chak jou. Lè ou fin gade videyo a, mande tèt ou ki kesyon ou ka reponn avèk metòd syantifik la. Eseye li. W ap jwenn ke li enkreyib sa ou ka dekouvri lè ou sèvi pwosesis la pou reponn kesyon yo ki antoure w.